Madame la première dame, vous avez la parole. Merci, monsieur le président. Men prezidan, anvan m kòmanse salye medam yo, m ap di yon ti bagay. Ou konnen fèt pa mache san bo. Ou di m bòn fèt ou pa bo m. Bon, e koulye a mwen m ap fete paske m jwenn bo yo. Medam, m kontan wè nou anpil. Paske chak kote m rive m wè fanm ki kanpe devan m, fanm m ap pale, fanm n ap pataje de bagay, m santi m kontan, m santi m fyè. M konnen gen anpil nan nou k ap lite anpil pou dwa nou, dwa a ledikasyon, dwa a la sante, dwa pou nou gen de meyè kondisyon travay. Men, konnen ke nou gen yon fanm tou ki kanpe nan do nou. Fò m di w travay ke m genyen ki mwen difisil pou fèt, sa vle di ki pi fasil, se goumen pou nou. Paske chans mwen te genyen, m te marye ak yon feminis. Ou wè, se pa mwen k feminis la non, se prezidan an k feminis la. Sa vle di l toujou di w ke li grandi nan mitan yon pakèt fanm, paske l grandi nan mitan yon pakèt sè. Manman l se te yon fanm, li vin marye ak yon fanm, se ki fè ke dwa nou, bagay ki vin pou nou an, li p ap kite l ale, li p ap neglije l. Se sa k fè w wè ONA Fanm nan, li p ap rate yon okazyon pou l pa lanse yon ONA Fanm. Kredi atè plat la, li p ap pa gen fanm ladan l. Donk, tout sa l jwenn, menm si l di w se pou pèp la, men anvan tou se pou fanm yo. Paske l toujou di w ke fanm se poto mitan, fanm se sou li ki baz sosyete a. Donk, m ap mande nou yon lòt bagay, medam. Fò nou patisipe nan lavi sosyal avèk politik peyi nou. Sou katye nou, fò nou gen mo pa nou pou nou di. Nan depatman nou, nan peyi a, mo pa nou, se li menm ki enpòtan. Paske se nou menm ki, kòm m sot di talè a, poto mitan sosyete a, ekonomi peyi a, se sou do nou l chita. Donk, pa neglije on segonn pou nou di sa nou panse, pou nou bay mo nou, paske mo nou enpòtan anpil. Dyalòg la pral kòmanse, konnen jodi a se nou k ap fè dyalòg la. Donk, tout ti sa nou genyen, tout ti pawòl ke nou gen pou nou di, pwofite di l ak prezidan an. Konnen ke prezidan an, jodi a nou gen de zòrèy li, se pou nou l ye. Pwofite. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi. M prèske ta di m pa ta pale ankò, m ta pran premye entèvansyon an, paske m santi se prèske premyè dam nan di tout bagay, en. Men m vle anvan mwen koumanse, fò m ta di nou, nou konnen ke mèkredi a, sa vle di ann di lendi, lendi dènye m fè yon gwo fòs, m mete yon nouvo premye minis, pa vre? E mèkredi, m fè yon lòt gwo fòs ankò, m mete yon gouvènman. Sa vle di bagay la pa janm fèt vit konsa, en? Sa vle di jodi a, peyi a gon gouvènman ki gen premye minis li plis minis yo. E m pran yon bòn nouvèl ke premye minis lan ban mwen anvan m vin la a. Li di m 3 lòt minis ki te manke yo, minis, sa vle di mentnan gouvènman an konplè. Gouvènman an gen tout minis li. M ta renmen minis yo kanpe. E m ta renmen tout minis kanpe epi Daniel, mikwofòn pou minis yo, paske pa bliye ti rès la se pou pèp la, se avèk pèp la n ap travay. Mwen menm se avèk yo m ap travay, men yo la, men yo devan m nan la, sa vle di kòmanse avèk premye minis lan dabò pou nou prezante e gouvènman an, sa vle di premye minis ap prezante tèt li epi chak minis ki la ap prezante yo. Mèsi anpil. Bonjou tout moun, se Joseph Jouthe, premye minis nou. Lapolis, ou nan djaz ou. Bonjour, mwen se Marie Gislaine Monpremier, minis a la condition féminine et aux droits des femmes. Donk, m te minis ay touris, men gen lè se m ap di bonjour et au revoir. Bonjou tout moun, m se Pradel Henriquez, minis kilti ak kominikasyon. Bon, m se ansyen direktè Mize Panteyon Nasyonal, ansyen direktè Telemax, TNH. E se yon plezi pou mwen pou m travay avèk tout medam yo, sitou atis yo, atis fanm yo, e pou ke ministè a akonpaye yo. Mèsi anpil. Bonjou tout moun, bòn fèt a tout medam yo. Mwen menm se Pierre Josué Agénor Cadet, minis Edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl. Bonjou tout moun. Non pa mwen sé Abner Septembre. Donk, mwen menm sé minis anviwònman. É m kwè ke fanm yo gon wòl sérye é enpòtan nan domèn sa a pou yo jwé, paske m twouvé yon gwo rapwochman ant fanm yo avèk nati a. Sé manman nou. Donk, m pansé ke nou gen anpil travay nou kab fè ansanm. Bonjou tout moun, mwen sé Jean Walnard Orneval, mwen sé minis Défans. Mwen salyé tout médam yo m wè la a jòdi a, é mwen trè fyè pou m wè ke ministè Défans réprézanté pa kat jèn dam, jèn ofisye ki pral di de mo san dout talè la. Mèsi. Bonjou, m ap di tout médam yo bòn fèt. Mwen menm, mwen sé Gonzague D, minis des Haïtiens vivant à l'étranger. Bonjou tout moun, non pa m sé Max Atis. Mwen responsab jenès, spò avèk édikasyon, aksyon sivik. Donk, maten an sé yon kokennchenn plézi pou nou, ansanm avèk fanm yo, pou nou ap fété. Donk, mwen espéré, nan jou k ap vini yo, nou pral gen dè pwogram avèk fanm yo, dè pwogram, byen antandi, vrèman spésyal, pou nou wè kisa ke nou kapab fè ansanm. Merci beaucoup. Une fois encore, bonne fête. Mwen di yon gwo bonjou a tout médam yo ki la jòdi a. É mwen menm, mwen sé Nicole Yolette Altidore, mwen sé minis afè sosyal. Mwen sé minis afè sosyal et du travail. Mèsi. M ap salyé tout moun. É mwen menm sé Greta Roy Clément, m pansé nou bouké tandé non m. M sé minis santé piblik ak popilasyon é m ap di bòn fèt ak tout fanm vanyan k ap kontinyé travay pou nou défann dwa nou nan péyi a. M ap di tout moun bonjou, espesyalman médam ki la yo. Mwen, non pa m sé Patrick Sévère, m sé minis agrikilti, dè resous natirèl é devlopman riral. M konnen tout moun ki la é lòt fanm ki pa la yo konn plas fanm nan agrikilti ayisyèn nan. Médam, nou pral kolaboré ansanm pou nou voyé agrikilti a monté. Mèsi bokou. Bonjou, m ap di tout moun bonjou. Mwen menm sé Wi. M ap di tout fanm vanyan yo bonjou é bòn fèt. Jòdi a sé yon jou pou nou vrèman mété nou an valè, pou yo mété nou an valè. Mwen menm sé nouvèl minis di touris la, é nou pral travay ansanm, tout fanm vanyan yo, pou nou vann imaj péyi a. Sé sa ki enpòtan. É m tou di tout fi yo, bòn fèt pou jounen an. Alors, je suis Myriam Jean. Bonjou tout moun. É m ap pwofité pou m di nou tout médam yo bòn fèt. Premyè dam, tout médam ki la yo, médam Pétyonvil yo. Sé Guy François, minis délégué an chaj de la citoyenneté et patriotisme, é an menm tan youn nan responsab dyalòg kominotè a. É m ap salyé tout moun ki mété tèt yo ansanm pou fè bèl évènman sa a, tout sektè ki réprézanté, prézidan de la Répiblik avèk premyè dam ki mété bèl mouvman sa a sou pyé. Konpliman ankò, é n ap kontinyé pou plis dyalòg. Mèsi. Bon, mèsi, mèsi minis yo. É m kwè nou konprann, jòdi a nou wè, pou m fè yon ti istorik, 6, 7 jiyè 2018, nou pran yon frap nan péyi a. Nou tout konn kisa sa té bay. Gouvènman ke m té kòmansé avèk li a, li té oblijé démisyoné. Mwen goumen, m mété yon lòt gouvènman sou pyé apati de mwa septanm. De mwa septanm a mwa mas 2019, Nou fè 6 mwa avèk gouvènman sa a. E le 18 mas 2019, palman an voye gouvènman an ale. De 9 avril 2019, lè m nome premye minis Lapin premye minis, pou rive 22 jiyè 2019, lè l te oblije demisyone, nou konnen sa sa vle di, nou se yon moun ki respekte enstitisyon peyi a, m respekte lalwa tou. Sa vle di lè mwen menm kòm prezidan m nome yon premye minis, ratifikasyon politik jeneral premye minis lan se palman ki pou fè l. Nou tout ki la a te konn kisa k pase nan nivo Sena a. Premye minis lan san li pa t genyen chans prezante politik jeneral li, sa vle di pou l te di men kisa l gen nan dyakout li pou l al fè pou peyi a, li te oblije ale. M nome yon dezyèm premye minis. Lè m ap monte dezyèm gouvènman an, alò si n suiv premyè dam nan gon bagay li sot di la, alò li pa t vle bay tout rès la, m di l m pral goumen avèk anpil moun nan peyi a, li di m sa k pase, m di m pral fè yon gouvènman 50 pousan fanm. Li pa t vle kwè. Paske ou konnen lè w ap monte yon gouvènman, jodi an, fò nou konn bagay yo kòman yo pase, fò nou konn kòman bagay yo ye nan kwizin nan tou. Lè w wè gen palman la, w ap monte yon gouvènman, sa vle di ou oblije konjige avèk palman. Paske se politik, se nòmal, paske le pouvwa lejislatif, pouvwa sa a se ko-depozitè de la souverènte nasyonal. Sa vle di kisa? Lè w ap monte gouvènman, gouvènman an pral vote, fò genyen de negosyasyon politik ki fèt. Negosyasyon politik yo te di anpil. E nou te rive mete 50 pousan fanm anndan gouvènman. M fè pwen sa a avèk nou, se pou gon bagay premyè dam nan fenk sot di la a. Lè l di nou pou n patisipe, pou n angaje nou medam yo. Nou pa ka on gouvènman ki gen 50 pousan fanm ladan l, epi pou m wè se konsa sa pase. Sa vle di, batay pete nan Sena a, chèz voye, palman kraze, gouvènman pa vote. Men medam, kote nou? Kote nou? Paske, fò n pa bliye, nan batay pou n te gen endepandans lan, te gen fanm ki te jeneral tou. Sa vle di medam yo te tire kout fizi menm jan a mesye yo. Jodi an gon adaj fransè, yon pwovèb fransè ki di w, qui ne dit rien consent. Lè w pa pale, se ke w dakò. Gouvènman sa a, palman pete batay anba, nou te wè, dayè. Nou wè sa k te pase nan Sena a, gon nèg ki monte, misye prezidan Sena. Nou tout te wè sa. Nou te wè sa? C'est du jamais vu, pa janm gen bagay konsa fèt nan peyi a. Jodi a, nou rive nan yon sitiyasyon kote peyi a li anpite don pouvwa, paske fò n di ke kanmenm gen 10 senatè ki la, ki la, men anfèt, 50yèm lejislati a, manda l fini. Se pou m di nou, rèv pa m, e m konnen gouvènman an pral kore m, kominote entènasyonal la ki la kòm temwen pral kore m, tout sosyete sivil la k ap gade m, k ap tande m la, on peyi pa ka nan konstitisyon l, li di ke gen 30 pousan kota fanm sipoze respekte nan tout sa k ap fèt nan peyi a, patisipasyon fanm yo nan politik, epi 50yèm lejislati a, konben fanm ki te genyen nan Sena a? On fanm. Konben fanm ki te genyen nan chanm depite a? 3 fanm. Ann fè yon ti kalkil senp, ann fè yon ti egzèsis. Gen 30 senatè. Si pou n respekte kota 30 pousan an, konben fanm ki te dwe genyen minimòm? Non, non, 3 fwa 30 bay 90. Ann ta di nou pran 8. Ta sipoze gen minimòm 8 fanm senatè, pa vre? Ann fè yon lòt ti egzèsis nan depite yo kounye a. Gen 118 depite. Konbyen depite fanm ki ta sipoze genyen? Sou 100, ann pran 100, sa vle di gentan gen 30 depite, kounye a ann divize 18 la. 3 fwa 6 ba w 18, sa vle di minimòm fò ta gen 35 fanm depite, 35. E poutan gen 3. Sa vle di gon pwoblèm. Pwoblèm ki genyen an, gen twòp ipokrizi nan nivo moun k ap entèprete oubyen egzekite lwa yo nan peyi a. Jodi a, m ap fè yon deklarasyon 8 mas 2020 an. M konnen demen, demen peyi a kraze. Men m ap fè l kanmenm paske m te vini lè m fè l. Nan lwa elektoral ki pral gen la a, fòk gen sikonskripsyon ki fèt se fanm sèlman ki pou kandida nan yo. Nou ban m pouvwa, nou pa ban m pouvwa pou m te goumen a pèsonn. Nou pa t ban m pouvwa pou m te fè kont a pèsonn, ni pou m tiye pèsonn. Men nou ban m pouvwa pou m defann sa lalwa di. Se pa mwen ki te mete 30 pousan an, se jwenn m vin jwenn li. Jodi a, mwen menm, kòm 50yèm lejislati a, manda l fini, sa vle di se mwen k pwal, ak gouvènman k la, k pwal fè lwa elektoral la, ladann l ap on obligasyon pou 30 pousan sikonskripsyon yo se fanm. Demen m konnen radyo kraze nan peyi a. Men, lesansyèl, le pouvoir vient de Dieu, e Bondye sèvi avè nou pou n chwazi moun pou n bay pouvwa. Sa vle di, Bondye sèvi avèk nou menm, medam yo, pèp la. Lè m di ti rès la, e pou nou, nou menm, se nou menm ki manman ti rès la. Men, Ayiti jodi a, m tou di nou, lwa elektoral ki pral pati la a, gen 118 sikonskripsyon, gen 35 sikonskripsyon nan 18, nan 118 sikonskripsyon, se fanm sèlman k ap ka kandida nan 35 sikonskripsyon sa. Bon. Sa vle di m kwè ke si m di l pou sikonskripsyon yo, yo pral menm jan pou komin yo tou. Yo pral menm jan pou seksyon kominal yo tou. Sa vle di, pwoblèm. Pwoblèm pi rèd. Yo pral menm jan pou depatman yo tou. Pwoblèm pi rèd. Sa vle di, antouka, lè m te di nou l, mwen menm gen de desizyon kòm prezidan, li difisil pou pran l paske lè w gen dot pouvwa ke w ap dirije avèk li, li t ap difisil pou l pase. Paske si m te voye yon lwa elektoral konsa nan palman, m ban nou garanti l pa t ap vote. Nou konn sa? Men kounye a, se mwen ak moun sa yo la, men yo pral pran lwa. E di, sa vle di, nou konnen pwochen palman nou pral genyen, pwochen FENAM, Federasyon Nasyonal dè Mè k pral genyen, pwochen FENACA k pral genyen, medam kòmanse touse ponyèt nou. Li t ap difisil pou m ta pase nou lapawòl pou m pa pale de sa k rive nan zòrèy mwen sou zafè sekirite a. Mwen konnen ke jodi a, nou konnen ke gon zafè k ap pale nan lemond antye, kowonaviris, men nou menm ann Ayiti, li poko rive. Men menm dat, tande sa m di nou byen, menm dat ke kowonaviris la rantre nan mond lan, ki se 30 desanm, menm dat sa a tou, nou gen yon papa toudenkou k rele kidnaping k antre nan peyi a tou. Menm dat la. M pa konn si n, bon, petèt direktè jeneral polis la, enspektè jeneral adjwen an k ap konn sa, manm wo kòmandman polis la, menm dat la. Sa vle di, apre fèt 24 desanm, fèt Nwèl yo, nou kòmanse antre nan yon papa toudenkou k rele kidnaping. Avan yè gen yon moun k ap di m bagay la rive nan zòrèy mwen, ke mesye yo jwenn mwayen y ap kidnape moun pou 10 000 goud. Sa vle di, gon pwoblèm. Se pa pou lajan an, Sa vle di, kidnapping nan gon lòt men dèyè l. E se pou sa, jodi a, m pwofite di chèf CSPN nan e manm CSPN yo, minis jistis, minis enteryè, mwen m pa wè la, gen lè yo deyò, m konprann bagay la. Sekretè deta sekirite piblik, premye minis, direktè jeneral polis, enspektè jeneral lapolis, pa gen moun nan peyi a ki odsi de lalwa, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou genyen, kèlkeswa zanmi w genyen, depi w foure men w nan sa k pa sa, se pou yo arete w, kèlkeswa moun nan. Kèlkeswa moun nan. Sa vle di ensekirite a, nou di non. Sa vle di jodi a, fòk lajistis, lapolis, ministè enteryè, sekirite piblik, nou kòmanse touse ponyèt nou. M pa janm konnen bandi konn pi pwisan ke lapolis, ni bandi ka pi pwisan ke lajistis. Ke w bandi a kravat, ke w bandi wouj, ke w bandi nwa, kèlkeswa koulè w. Jodi a, m kwè ke medam yo, yo menm ki la, gen nan yo ki machann, k ap leve bonè pou y al vann, yo gen lajan ponya nan men yo. Epi, sa w tande a, se tankou y ap travay, epi se pou yon gwoup moun ke yo menm ke y ap travay la. M panse ke responsablite nou jodi a, lè nou deside pou yon djòb nan men pèp la, paske fò n pa bliye, se pa djòb nou pran nan men Leta, kèlkeswa moun ki minis, ki gwo direktè, sa w te ye, se nan men pèp la ke w pran djòb la. Jodi a, chwa ke w genyen, se retounen sa w te pran sou fòm sèvis bay pèp la. Sa vle di pèp ayisyen mande sekirite, mwen menm m obeyi l. Sa vle di si m obeyi l, nou menm, nou pa gen chwa, fò n obeyi l tou. Fò n ba l sekirite pou l travay. Se sekirite yo mande, fò n ba yo l. E pou n ba yo l, se lè nou mete vakabon tout plim, tout plimay hors d'état de nuire, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa lajan w, kèlkeswa sa w ye. M kwè ke li klè pou nou tout, paske peyi a se yon pla men li ye. Ayiti se 27 750 kilomèt kare. Pòtoprens, lè w pran pò Pòtoprens, si w fèmen Maryani, ou fèmen Bon Repo, pa gen Pòtoprens ankò. Sa vle di, kòman pou n pa kap, se pou n mete yon plan pou n kontwole chak grenn moun k ap fè mouvman nan espas sa a. Se moun yo, se yo k pou fatige, se yo k pou bouke. Men nou menm, nou pa gen la pou n, m te di l, m te di lè yon nèg chwazi se bandi pou fè kòm metye, m di ki gwosè, ki tan ou gen pou viv la menn. Sa yon ti tan tou piti, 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 piti. Depi se sa w chwazi pou fè. Ay, se yon metye k ba w lajan, se vre, ou gen dwa wè kòb la, epi kòb ou wè a, ou p ap gentan jwi l. Paske lajistis ak lapolis ap rive sou ou. E se pou sa ankò nou di l, nou mete kanpe CNDDR la. Sa vle di si ou menm ki konnen, ou gen se metye sa w chwazi pou fè, ou deside pou kite l, nou ba w yon wout kote pou pase. Nou ba w yon wout kote pou pase pou zam ki nan men w nan pou pote l remèt. Pou pa oblije tann pase lè lapolis vin pran l nan men w, l ap pran l yon lòt jan. Sa vle di l ap pran l jan w vle a. Sa vle di, mwen kwè ke zafè ensekirite sa a, li enpòtan pou nou travay jou e nwi pou nou pote yon rezilta bay pèp la, paske se sa l mande, li mande rezilta pou l jwenn lapè. Paske pèp ayisyen, se yon pèp ki pèzib, se yon pèp ki kalm. Se pa yon pèp kote moun yo, nou pa renmen lagè, nou pa renmen batay. Sa vle di lè gen des fauteurs de trouble, de moun ki pa renmen lapè, ki tonbe nan mitan nou, se de zoranj pouri ke yo ye, fò n triye yo pou nou retire yo, pou n kite pèp la viv an pè. Mwen kwè ke jodi an, se te, se pwen, de pwen sa yo, se yo ki te pi enpòtan m te vle pale avèk nou, se zafè 30% an, Dezyèm nan se sekirite a. E nou konnen nou pral pale de sa m konnen medam yo ki la a, afè ti kredi a, m konnen. Konn sa, sa vle di, Lona la, kote Lona, Lona. Kanpe pou yo, kanpe, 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 non, papa, pou pèp la, ò, frè m. Non, men towo a, men Lona, men ni, papa. Sa vle di, men mwen chita, bòn nouvèl ke m genyen, se ke m te fè 2026 kredi Ona Fanm la nan palè, m pran nouvèl gen 1200 fanm ki gentan. Kounye a gen misye, vin di sa non, vin, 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 vin. DG vin di l pou moun yo tande. Te m prete w mikwo a, vin di, konbyen fanm? Aktyèlman nou genyen nan rekouvreman ke n ap fè, tout fanm ki te soti nan pwogram 2026 fanm yo pou yo te vin peye de 20 janvye pou yo te vin peye 3 mas, nan 4 jou sèlman, nou gen 1500 ki gentan peye kòm rekouvreman. Ekselans, avèk pèmisyon, m tou swete medam yo bòn fèt. Premyè dam lan, m konnen ki gen tout atachman, ou menm tou, pou Ona Fanm lan. E nou gen videyo nou pral voye, w ap gade, Ekselans, ak ki angouman medam yo vin peye. E sa mwen konkli, e tout staff Ona, m pwofite di bòn fèt a tout medam Ona yo tou, ki enplike yo nan travay Ona Fanm lan. Medam yo, Ekselans, yo anvi viv. Yo anvi viv. Yo fè liy nan solèy pou yo vin peye enterè. Sa se yon gwo bravo pou medam yo. E se nan liy sa, Ekselans, n ap rive redui povrete a. Paske fanm yo, se poto mitan yo ye. On kay ki pa gen fanm, ou mèt konnen ke kay sa pa gen vi. E jan sot di l la, manman nou se fanm, sè nou se fanm, e kounye a fò nou retounen sou fòm de sèvis, sa nou menm fanm sa yo te pote pou nou. Mèsi bokou, Ekselans. Mèsi, DG. Bon, m kwè medam yo tande. Mentnan, Daniel, pawòl la pou ou. Mwen menm prepare. Mèsi, Prezidan. Twazyèm dyalòg kominotè la pral kòmanse, men avan, Prezidan, m te vle prezante w medam sa yo ki se 10 medam ki soti nan chak depatman peyi a. Tout depatman yo prezante la a, se yo fè trajè la yè pou yo te kapab la maten an, pou yo te vin patisipe nan dyalòg kominotè sa a. Ann ba yo mikwo a, Trè byen, wi, pou n konn nan ki depatman chak moun soti. Mwen di tout moun bonjou, bòn fèt. E non pa m se Daniel Guerda, responsab OFCDJ, Òganizasyon dè Fòs Konbativ.